Bon, e m ap fè videyo sa, se nan optik pou ke mwen kapab pale konsènan e eleksyon ki sot fèt nan peyi Brezil, kote ke genyen yon mizanplas ki genyen nan kesyon eleksyon, ke nan tout gran peyi itilize e nan tout gran peyi ki genyen, ki òganize nan tout peyi ki kote ke koken pa yon priyorite, nan tout gran peyi kote ke medyokrite se pa li ki priyorite. Sa pa vle di ke pa genyen sa ke m ap di la yo nan gran peyi sa yo, ke nou pa ekate posibilite ke kapab genyen medyokrite, kapab genyen enkonpetan, e kapab genyen e koripsyon. Byen okontrè, se la yo ki genyen yon seri de fòm de koripsyon ki ineksplikab, yon seri de, yon sòt de koripsyon ki entolerab. Men, objektif ki vize pou ke m fè videyo sa, se kote ke m ap fè konparezon de sa ke m t ap viv, jan ke m t ap viv li la, dewoulman kontaj dijitalize eleksyon ki ap fèt nan yon peyi, e ou vin jwenn ki vrèman teknik. Teknik, se pa kote ke ou pral espere rete tann pou di, pou di, demen si Dye ve, w ap tann rezilta, aprè 2 mwa w ap tann rezilta. E byen avan menm rezilta, gen yon gwoup de moun ki la, gwoup de moun sa, li gentan ap motive de klan, ap motive de sektè vagabondaj pou ke l kapab mete de moun nan lari kote ke li pral, ki kapab genyen yon katastwòf an kas vi imèn, pèt byen imateryèl, tou sa. Men, anpil lòt kote yo, se moun ki la tou. Se moun k ap viv ladan yo. Se moun ki ladan yo. E mwayen ke yo itilize pou yo òganize yo, mwayen sa a, nou menm Ayisyen, nou kapab òganize n konsa tou. Pa gen anyen a sòti de la, nou kapab òganize l. Men, èske lòt nasyon yo, se paske yo renmen peyi yo, yo konnen peyi yo se pa yo, se lakay yo ki pa yo, ke nou menm Ayisyen, paske nou jwenn de moun ki apre, ki ouvri de bra ba nou, fè nou rantre, menm lè ke yo pral mache sou kou nou, met pye sou tèt nou, epi nou di lakay pa nou an, se yon jeretyen ke l ye, lakay pa nou an, se yon enryen l ye, lakay pa nou an, se pa yon kote ki, ke nou menm nou ka viv, se paske nou jwenn lòt kote ki apresye nou, ki louvri bra ba nou, fè nou antre, epi nou neglije l. Nou pral swiv ansanm, e nou pral swiv ansanm yon ti travay trè teknik sou sit elektoral. Èske Ayiti genyen yon sit elektoral? Yon sit elektoral pandan ke eleksyon an fin fèt, le menm jou, aprè kèlke zè, eleksyon an fini a 5 è, 5 è, 5 è edmi, 6 è, kontaj la kòmanse ap fèt. Otomatikman eleksyon an fèmen, biwo vòt fèmen, kontaj la kòmanse ap fèt. E kontaj la ap fèt, mizajou ap fèt nan kontaj la. W ap gade ou gen ni senatè, ni depite, ni gouvènè, tout nan menm sit k ap ba ou kontaj otomatik dijital teknik la. Nou pral gade ansanm, pa egzanp, ou genyen la, si w klike Eleção Geral Ordinária 2022, pa egzanp la, ou klike la, eleksyon, sa se premye tou, sa se pou minisipal. Pa egzanp, ou vini la, se kòmsi ou te ka jwenn Ayiti. Epi, lè w klike, sa yo se sur meni, sur meni ke yo ye. Andedan yo, w ap jwenn Latibonit, Jeremi, Okap Ayisyen, Jakmèl, pa egzanp. Ok. Chak vil, chak eta ki andedan peyi a, chak eta ki andedan peyi a, otomatikman ou klike, l ap ba w rezilta nan eta sa a, kòman vòt la te ye. Kantite moun ki vote, kantite moun ki pa vote, abstansyon, vòt sesi, vòt sela, l ap ba w tout stats, l ap ba ou l. Ok. Pa egzanp la, ou genyen sa, se kandida ki a la prezidans yo. Kandida a la prezidans yo, 1, 2, gon sou meni ki gon lòt paj ankò, se kandida a la prezidans. Pa egzanp, ou bezwen, ou pral gade la, chak eta, pa egzanp, si ou te bezwen wè kantite, kòman vòt la te ye nan Jakmèl, oubyen kòman vòt la te ye nan Okap Ayisyen, otomatikman ou klike la, ki se Ayiti, pa egzanp, ou wè Brezil, ou klike, sa se tout vil ki andedan, sa se tout eta ki andedan l yo, epi, pa egzanp, m klike la, m fè sa. Gen yon rezilta m te bezwen gade, ok, ou klike. Santa Catarina, epi la. Sa vle di, rezilta sa ke w ap gade la, se pou zòn sa ke m klike, se pou eta sa ke m klike a, ke m al chèche pou m wè rezilta kòman vòt la te ye nan eta sa. Ok, pa egzanp la, ou genyen chak kandida yo, kantite nonb de pousantaj yo fè nan eta sa, kantite moun ki vote l nan eta ke w al chèche konnen egzakteman sa w bezwen wè a. Ok. Kounye a w vini la, ou desann, sa se w al jwenn se pou gouvènè. Men Ayiti, kòman yo fè l? Èske w gon bagay? Afè kesyon ti bout papye enprime pral kole lan bèd, lan bèk, lan sesi, lan sela. Bagay sa lè pou l fini. Ti bout papye pral kole lan bèk, lan bèd, talè w tande men vakabon, men sansal sa te voye yon gwoup vakabon ale avèk gwo bagay lan men yo, met dife, boule bèk, boule sesi, boule sela, oubyen vakabon k t ap travèse avèk pil vye fèy papye pral fè fatra, mete nan machin li, li pral kole lan bèk, lan bèd, fè tenten. On malfra veye l, yo fizye l nan lari a, se menm koripsyon k ap touye koriptè wi. Sa vle di ke li lè pou n sispann ak bagay sa. La, ou pral gade wè gouvènè, tout sa. Otomatikman, kontaj la fini, sa k pral nan dezyèm tou a, li tou di w, men, eleksyon matematikman defini dezyèm tou. Sa vle di, se yon kontaj ki t ap fèt. Se pa kontaj, nou pa di ke l safe a 100 pou 100, paske moun ki nan domèn nan, k ap jere kesyon statistik, patati patata, kontaj, petèt, nou pa di se de serye, se de, men, an nou di ke teknoloji a li menm, selon jan ke w konprann li, ou pral kap, e se ou k ka defini si l ba w manti a, si l pa ba w manti. Ok? La, li di w eleksyon matematikman defini, dezyèm tou. Pwen ba. Pwen ba. Pa genyen vagabon, vagabòn ki pran lari ap rele anmwey, aswè a la gentan mete dife, boule, kòmanse kraze peyi a. Bann rara djidji soti nan lari ap fè tenten nan peyi a. Pa gen radòt sa a. Pa gen sa a. Pa gen sa. Ayiti lè pou n kite bagay sa. Pa gen sa. Ok. La, pou senatè, sa k devan l devan, sa k pèdi a l pèdi. On sèl kote w wè tout bagay. On sèl kote w wè tout bagay. Youri Latortue pa gen pou l vin kanpe la, pou l vin rele anmwe, li ka konteste, li ka pale, li ka sesi, li ka sela. Men l te chita kote l chita devan konpitè, l ap wè tout jan bagay ap fèt devan l. Ou pase, ou pase, ou pa pase, ou pa pase. Demen si Dye ve, met katab ou anba bwa w, kòmanse fè e konteste eleksyon, men vin avèk prèv, vin avèk sesi, vin avèk sela, enpo se tou. Met vakabon, vakabòn nan lari, talè w tande men biwo sa boule, men te gen biwo ki te vandalize. Pa gen tenten sa, pa gen bagay sa, pa gen rans sa. Ou vini la, depite federal, depite pou chak eta yo. Depite federal, se kòmsi m ta di ke se depite e senatè de la repiblik, bagay sa yo. Ou vin la, ou pral gade depite federal, pou wè lis kandida ki te patisipe yo, just klike. Ok, kisa l al ba ou la, l di w, votasyon. Votasyon, ay kantite moun ki vote an total pou depite, kòmsi kantite de vòt ki regilarize pou depite federal. Ok? Ou vin la w di, vòt a kandida konkorant. An total, sa vle di ke statistik de vòt ki vin an pousantaj, kantite de pousantaj de vòt pou depite federal, ou gen 88.94 pousan, sa vle di vòt ki valid. Vòt ki valid, ok. Ou gen anilasyon, 0. Ou gen anilasyon sub judice, sa vle di sa ki gen endis, ki gen petèt fwod, ok. Anilasyon. Otomatikman, pa gen kesyon, men yo te vòlè papye mwen, men te gen yon gwoup nèg ki vini ki antre k leve e bwat urn sa, urn sa la avè l. Pa gen sa, pa gen sa. Ayiti, Ayiti mezanmi lè pou nou pran konsyans pou nou jere bagay yo. Gen anpil nèg ki kapab kreye sa tou, ki kapab fè yo. Ok, sa e nul, vòt nul, vòt blanch, ok, sa se, ban mwen. 0 vòt ki anile pou separasyon. Sa vle di ke, mwen menm jan ke m toujou aprann, ke m toujou di, Ayisyen gen anpil kapasite, Ayisyen se teknisyen yo ye, Ayisyen gen yon pakèt bagay yo ka fè. Mwen menm sa toujou konn fè m mal pou m wè sa ke yon nèg ou ka fè sa w konnen pou se nan lòt peyi pou wè w ap bay li, pou se yon lòt peyi ke w ap, se yon lòt peyi kòmsi ou fin ap evolye, w ap fè tout sa ke w ap fè e pandan se tan lakay ou gen nesesite l, men pa rapò pa genyen sa ke nou rele bon jan dirijan e bon jan moun, moun ki konpetan, moun ki konprann, sitou se de moun yo ki la, se moun yo ki la, sitou moun ki la yo. Monchè, sa, li vrèman endiyan, li endiyan, li endiyan. Pa egzanp, lè w pran yon kesyon de labank, ou tande men moun nan pral labank, li avèk, li rive nan bank lan, men yon liy moun, yon fil moun nan kesyon bank. Mwen menm bagay sa m ap di, kòman Ayiti, jiska prezan, sa ke nou kapab rele ATM nan, se kèlke kote ou jwenn ATM nan, e se kèlke ra kote. E ATM nan yon peyi, se yon bagay ki rete ki ouvri 24 sou 24, men se pa fòt, se bon, se fòt yo. Se paske pa gen kouran, pa gen sekirite, ATM nan pa ka rete ouvri 24 sou 24 kote l ye a. Mwen menm kounye a kote m chita la, li minwi m bezwen leve la, m gen afè m ke m bezwen regle la, se lajan ki pou ta rete m la, si pa egzanp m pa ta gen kat wi, m ap kapab leve a lè m vle leve a pou m al chache lajan m pou m regle sa m bezwen regle a. Men m pa sipoze gen pwoblèm paske lajan m se pou mwen l ye, kote l ye a m sipoze ka pran l. Men pou pran l, fò jwenn sekirite. Men Ayiti, mesye, nou fè peyi a mal. Mesye, nou fè peyi a mal, nou fè peyi a mal, nou fè peyi a mal, nou fè peyi a mal. Ah, nou fè peyi a mal, elas, man. Nou fè peyi a mal anpil, anpil, anpil. Mèsi, se te jis pou m te fè yon Yon ti rale pou konsènan eleksyon k t ap dewoule Brezil, kòman sa te ye, e vrèman ki fè ke mwen menm pèsonèlman, sa pouse m, fò m wè m ta ka fè sa m t ap swiv sou li a la. M wè fò m ta ka fè l. E fòk mwen fè l. E sa pa m di fòk mwen fè l, fòk m ta kapab fè l. Non sèlman m gentan nan domèn nan deja, men Ayiti, gen moun ki ka bay sèvis la Ayiti, mesye, mesye met tèt nou ansanm, mesye pran bagay yo serye, pran bagay yo serye. Mèsi, a la pwochèn.